bunch of roses, and I've been feeling kinda hopeless. I know I'm not supposed to feel this way. I know it's been a while since I held you in my arms. And oh, I wasn't ready yet to learn how to live without you. Oh, how could I let you go when I am still in love? Hi guys, kòman nou ye? Byenveni ankò sou chanèl la. Nou retwouve jodi a nan yon diferan videyo e videyo jodi a pa rapò ti tan nou konn de kisa nou pral pale. Avan m rantre nan menm bon ti tan pou m remèsye tout nouvo abòne nou yo guys. M vrèman kontan guys, jodi a nou gen 30 000 abòne, 30 000 abòne nan chanèl la, nou vrèman apresye sa. Mèsi anpil cheri m yo. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil guys. M santi m vrèman kontan. 30 000 abòne pa jwèt, ok? So, yeah. Mèsi a ou menm ki toujou pran tan tcheke sou nou sou Instagram non, ou menm ki poko al follow nou sou Instagram, w ap wè Instagram nou ap pase la, al follow nou kounye a sou Instagram, ok? Ok guys, nou te di nou tounen vrèman, gen yon pakèt moun ki di, Mika, ou pede di tounen, ou pa janm tounen vre guys. Anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay, ok? So, rete branche guys, jodi a se yon ti vlog, gen yon pakèt moun m te di konsa, m pa vle fè vlog pou nou pa enterese. Gen anpil moun ki di, oh, ou mèt ban nou vlog la, Mika, n ap enterese gade. So guys, m pral lage yon ti vlog pou nou la, ok? Nou pral sòti, so nou pral nan Zara. Pase guys, m pral chèche rad pou fèt mwen, nou konnen fèt mwen pral rive, ok? M ap vlog pou nou, ok? M ap chèche yon rad, like, at least, m pa bezwen mete yon rad, m pa vle mete yon rad twò, twò bagay, paske m pa fè gran fèt, fèt, fèt pou fèt mwen. M ap jis mete, m ap jis sòti, just sòti, menm si nan aprèmidi, like, bò 7 è, m ap jis sòti, al pran kèk foto, you know, pou fèt mwen, epi pou m sòti. Ok guys, se plan sa m gen, nou pral nan Zara ansanm, m pral chèche rad, m pral ale nan plizyè lòt store, but m tcheke yon pil online, but m pa vle rad ki twò, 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 twò extra, ok? Paske m pa bezwen bagay ki twò bagay. So, m pral nan Zara, m pral ale nan lòt store toujou. So, pou m wè si n a jwenn yon bagay pou fèt la, ok? So guys, ann al ansanm avè m, m prale nan, kòman sa rele ankò? Target. Ok, nou pral. So, m espere ke nou enjoy vlog lan. Pa bliye ba videyo sa yon like. Soute anviwon, e pa bliye pou kontinye abòne avèk chanèl la, guys, ok? Ane sa, 50K, guys. Menm si nou pa poste jan nou te vle chanèl la, so se pa konsa. Nou konnen defwa fè yon plan, men plan Bondye se yon lòt fason. Yeah. So guys, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan m fè ti vlog sa jodi a. Koz chak jou m sòti, m di, pou sa m pa fè yon ti vlog pou nou, nou te ka byen gade l, so. And then, m parese, jodi a m di, parese la tonbe, epi m ap fè ti vlog la pou nou, guys. So, m pa konn si ti vlog la ap long, but n ap enjoy li kanmenm, so, yeah, n a wè lè nou nan wout. Guys, m te bliye montre nou jan m ye, m met yon chemiz, m achte nan H&M, epi ti pantalon sa, ki sòti nan Zara, epi sa sòti nan Zara, chèn nan H&M, mont lan, I don't know kote m te achte l, so, yeah. Nou va, m panse sa la m ap mete a, ap sòti nan Zara tou, ok? So, ann nou pati. Konsa m ye. So, trè vag, trè cool. Ann nou pati, guys. Do you feel the way I do? My baby. Do you see me like I see you? My lady. I love you, but I don't need you. I only want true love. True love. True love is what I want, my baby. Like I see you, you see me. That's the only way to be right. Love, I move too slow for you. 'Cause you are finishing my sentences when I don't know what I'm about to say. But that's what I like. We're just like yin and yang. But sometimes I wish you would hear me out and listen to what's on my mind. Yeah, yeah. Since I laid my eyes on you, my baby, I just wanna make your dreams come true. My lady. If you're low, I lift you up. Just let me know when shit gets tough. Do you feel the way I do? My baby. Do you see me like I see you? My lady. I love you, but I don't need you. I only want true love, true love, true love is what I want, my baby. Like I see you, you see me. That's the only way to be right. True love, true love is what I need, my baby. Like I see you, you see me. That's the only way to be right. True love, true love is what I need, my baby. Like I see you, you see me. That's the only way to be right. I wanna give you a million things, 'cause isn't love what it's all about? And how to make you smile again, something that I wanna figure out. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, the world that is outside your walls. If I was God, I would save you, take you where you belong to. If I could, I would give something new. M pral retire kounya a. So, n a wè talè. M pral retire rad sou mwen pou m kapab Need is just someone like you, someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. You don't have to feel like this, yeah, we could try to leave it all behind. And we don't have to think about it, oh baby, try to rest your mind. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, the world that is outside your walls. If I was God, I would save you, take you where you belong to. If I could, I would give something new, something new. Then I would have what it takes to make you feel like you're safe. 'Cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. 'Cause all you need is someone, someone true like you are. 'Cause all you need is somebody, body. 'Cause all you need is someone. Thank you. You're welcome. Someone like you. Griyo m sot achte la. Griyo a tèlman bon. M ap montre nou guys. Oh my God. Li pa griyo non, taso, griyo kochon pa vre, taso e kabrit. Oh my God, guys. Let me show you guys my griyo. Okay. Let me show you guys my griyo. Oh, oh. It's giving something, guys. Need is just someone like you, someone like you, someone like you. Yeah, I just need someone like you, someone like you. Mo griyo without kouwòn. Se plis. Taso kabrit. Then, li bon. M se moun ki tèlman picky, guys. Depi m di yon bagay bon, se ke l bon. Sèlman m p ap ka al nan yon restoran, m ap fè pwomosyon. Men se nan Orlando, rele m dirèkteman pou m ba w kote w ap jwenn bon griyo sa. Mwen guys, m pral nan Target. Gen yon bagay m pral chèche nan Target. M pral nan Target. Apre sa, m al lakay mwen. Se pa si nou pa janm wè m, n ap mande pou mwen. Kote m ye? Kote m ye nou pa wè m? Mwen la. Mwen rive yo. M pa fè zong mwen tou rat. M just clean yo, but m pa bagay, m just clean yo. M panse sa. M fè nou konn. N ap gentan wè si m pral fè zong mwen, si m pa pral fè zong mwen. M pa pale non plis. Sorry, voilà. Mwen m pa pè griye sa. I know. Ok guys, pa bliye pou n al follow mwen sou Instagram guys. So, m ap try pou m poste content nan Instagram. Bagay rad, bagay sa yo, fashion. Al follow mwen nan Instagram pou nou ka wè tout bagay. Ok? Konbyen moun lè y ap bonswa, kouwòn, je yo fè dlo? That's me. M pa ka bwè kouwòn, guys, pou je m pa fè dlo. M pa ka bwè Sprite pou je m pa fè dlo. I don't know why. Sa vle di m se bon ayisyen, 100%. Wi, guys, n a wè lè m rive nan Target lan, lè m rive lakay tou, so, yeah. Someone true like you are. 'Cause all you need is somebody, body. 'Cause all you need is someone, someone true like you are. Someone like you. Yeah, I just need someone like you. Someone like you. Yeah, I just need someone like you. Someone like you. Ok guys, mwen nan Target la kounya, so m chèche yon bagay pou vizaj mwen. M poko jwenn li, so lè m jwenn li m ap montre nou li. Paske m te kòmanse sèvi avèk yon primer ki se Milk, m te achte nan Sephora nan mall la. Kilè m ap sèvi ak sa? M pa konn si l bon. Paske mwen sa vann 16 la. Paske sa m pa al nan mall la. Malgre m t al nan mall la jodi a, m pa rive nan Sephora akoz m te gen anpil bagay pou m fè. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world, the world that is outside your wall. If I was God, I would save you, take you where you belonged. If I could, I would give something new, something new. Then I would have what it takes, make you feel like you're safe. 'Cause all I need is just someone like you, someone like you, someone like you. like you are. 'Cause all you need is somebody, body. 'Cause all you need is someone, someone true like you are. Someone like you. Yeah, I just need someone like you. Someone like you. Yeah, I just need someone like you. Someone like you. Guys, m ap soti nan Target lan kounya. M ale nan machin nan. So guys, thank you guys pou 30 000 abone. Oh my God, I'm so excited, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. M apèn di ban m tcheke paske mwen m te manke 5 moun pou m te pran 30 000 abone. M di ban m double check pou m wè èske Team Mika yo fè m va 30 000 abone. You guys, nou fè l, ok? Nou fè l, 30 000 abone. Fouhou, 30 000 abone. Guys, m vrèman kontan. So, ann antre nan machin nan. Ok guys, m te bezwen montre nou ti soulye sa, guys. It's giving. I'm telling you guys, it's giving. That's why I need something pou, m bezwen yon bagay pou m ka mete soulye sa nan pye m. Pou fèt mwen, I don't know, se nou wè m talè. M gentan ouvè l deja, ok? M jis ap montre nou li. So, yeah guys, it's giving. Oh my God, guys, m pa ka tann. M pa ka tann pou m met sandal la. M pa ka tann. Oh my God, guys. E sa fè m bezwen yon bagay ki yon ti jan ki gen yon ti dyaman oubyen yon bagay. M te wè yon rad. M pa konn si m te montre nou li, m te wè yon rad ki m te gentan mezire grenn sa. Ok, so, yeah, epi l kwaze nan pye. Bon, m mete l nan pye m pou nou wè. Wi. Epi, guys, m te mete, m te wè yon rad ble maren. M te wè yon rad ble maren ki bèl, li gon bèl ti dyaman dèyè l, but li twò long. M pa bezwen rad long. M pa bezwen rad long. M pa pral fè fèt. Se soti bò soti m pa ka rad long anba chalè sa. You guys see that? Oh, one moment. Let me show you. Let me show you. Ok. Oh, èske nou wè soulye sa? Oh. Ok. Ok. My baby. Ok. Ok. Li ba yon lòt vibe. Soulye sa. Epi guys, guess what? M achte youn nan Zara. Ki, see? M achte youn nan Zara. Bon, m al montre nou pa Zara. Sa, ou gentan wè sa, hot pink. Sa plis kouri sou mauve, purple color. Li just yon woz tou, but se yon woz rakèt an bon kreyòl, ok? Sa se woz fonse a. Look guys, nan Zara, mòdèl soulye sa, m pa ka tann. Epi, m wè l nan Instagram. M just peze l, m achte l, but m pa konnen si l t ap vini jan m wè l bèl la. And then m wè sa nan Zara, m di, oh my God, gade soulye m achte a. M ap try pou m cancel sa, li pa kapab. Epi m di, oh whatever, m a gen de soulye woz. Lè m gade guys, sa vann pi chè, epi sa pi bèl, e m pi renmen. So, si m te jwenn resi a, m t pral pote l tounen nan Zara. But malerezman, m pa wè resi a. So guys, look. Look, but yo pa fèt menm jan, ok? So, yo prèske sanble, yo tise. Yo tise, guys, yo tise, yo tise kanmenm, right? Yo tise kanmenm. Guys, m finalman rive lakay mwen. Guys, gon pakèt kote m ale m pa rekòde pou nou. So, you know. Ok, guys, pandan m nan lari a, m wè 30 K a. So, m potko rive a 30 K a, m te nan 29 080 konbyen. Epi maten an, m di mèsi pou 30 000 abone, paske m konnen jou m ap poste vlog la, m ka gentan pran 30 K. E jodi an, menm jou a m pran, guys. Oh my God. An nou fè 30 K a. Ooh, 1000 abone nan kay la. Ok, cheri m yo. M ap di, m pral fè labou, guys. M pral fè labou pou manje. Epi, pase griyo a sa nan vant mwen depi maten, sa nou m t ap manje a. So, mwen rive lakay, ok. Guys, pa bliye pou n al follow mwen sou Instagram. M pral lage bèl ti foto pou nou, bèl ti videyo, al gade yo, al follow mwen sou Instagram, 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 guys, ok? 30 000 moun, atè sa m ta gen 10 000 moun nan Instagram. Al follow m nan Instagram, ok? Ok, cheri m yo, n ap wè nan yon pwochen vlog, n ap wè nan yon pwochen videyo, n ap wè nan yon pwochen prepare ansanm avè m. N ap pran, m panse avan fèt mwen n ap gentan fè yon plizyè lòt vlog toujou paske jodi a m achte, nou ka wè rad depi kòmantè anba ki rad nou wè k pi bon. So, m achte yon mayo, yon chemiz avèk yon jip, so m pa kwè vrèman m ap sòti avè l pou fèt mwen. Kòmsi se yon ti jan twò, twò, twò bese. So, petèt m kapab chèche e si m fè lòt vlog, m ap toujou vlog pou nou. Yeah. Peace. Mèsi ak ou menm ki te pran tan pou gade vlog sa jiska lafen. Nou renmen w anpil. N ap wè nan lòt vlog. Ok? Si nou renmen vlog la, m ap lage vlog pou nou kounya, guys. Paske depi m wè nou renmen vlog, m ap lage vlog pou nou. So, menm si m konnen vlog la pa twò, twò, twò enteresan jodi a, but nou eksplike m ap travay plis pou m fè pi bèl, pi bèl, pi bèl vlog pou nou, ok? Bye! Woo, bye! Ki enpòtan, guys, 30 000 abòne, 30 000, 30 000, 30 000 cheri, 30 000 doudouch, 30 000, 30 000, 30 000. Mèsi, mèsi, guys. Manman pa la, Steph pa la, nou pa ka fete 30 000 abòne, but m espere n ap selebre l, ok? Bye!.